pa yon komedyen. Wa, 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 bay sa, moun yo pa konnen non. Moun yo pa konnen moun gen dwa rete li bay tout vokal non. Gon moun ki di konsa wi, e kolaj m fè. Bon, m rele Bicha pou yo. Hein? Rele Bicha? Wi, rele Bicha. Men se pa fòt a l. Men gen kèk bagay moun nan i gen dwa pa konnen. Ou wè lè ou pa konnen yon bagay, i posib pou envante nenpòt choz. Hein, la te jou swa la, m pèdi nan kad vakans wi. M tande Olivier Martelly gen pou arete. E nan kòb Petro Caribe a m t ap gade fim an m nan wi. Ah ban m rele Tonno pou yo e aprè sa yo menm ya konnen sa ya fè. Hey! Koze mande choz! Bon Bondye papa wè mwen Tonno map di moun yo silvouplè pou yo abòne a chanèl sa ou komedyen an pase m fin granmoun m paka pran baton m pa vle pou sa ou baton wè map pase nou kazèk defo. Gade, gade, on moun ou pa al abòne a chanèl Zaro Komedyen an, m ap mache arete nou de kay an kay, mezon an mezon, sa se sur. Kote sa nou di moun pa ka fè a la? E bay sa k pa bon pou moun yo wi. Kot bagay moun nan gen dwa rete la, moun nan bay la la wi. Hein? Kote bagay la, m pral chante yon kate pou nou. Hein? A bay moun yo bagay la, moun yo pa kwè. Ah, m ap remèsye tout moun, men ki apresye n, men ki kite on kòmantè. Menm sa k di se pa vwa m, men sa k panse se vwa Donald Kato. Men m met anba videyo. Men, kote moun nan panse a la, wi? Kote bagay la, wi? Rete. Poukisa se vin dèyè voye moun yo? Monchè Dodo se pa fòt moun yo, nan de bagay son bagay ekstraòdinè. E wè wi, nan de bagay bagay la pa fasil wè non timoun. E pa wè. Ha moun nan panse la, ha moun nan panse, panse pa nou wi. Adye, ala moun TikTok kirye papa, enben m fèk kare fè kò wi. Rete.